Bonjou, bonjou tout bèl medam cheve natirèl, cheve di, cheve rèd, cheve krepi parèy mwen yo. Jodi a mwen pote ti videyo sa pou nou menm menm. Kit ou gen cheve kout, kit ou gen cheve long, depi se cheve krepi parèy mwen, videyo sa valab pou ou menm. E jodi a mwen pral montre nou kòman mwen menm mwen fè idratasyon nan cheve mwen. Ok. E mwen pral montre nou kòman, e nou konnen deja idratasyon an kisa li ye. Li trè trè enpòtan pou nou idrate cheve a. Pou cheve a pa vin sèk nan men nou, pou cheve a pa kase, pou cheve a pa brize. Alò se enpòtans idratasyon an. Mwen prale fè idratasyon nan cheve m. E m ap montre nou kisa ke mwen mete nan cheve a. Epi lè m fin idrate yo tou, m pral aktive kacho yo nan langaj brezilyèn nan. Mwen prale boukle yo, m pral mete pwodui pou yo kapab boule tou. M ap pote montre nou etap pa etap. Alò, mwen p ap ka montre tout sa k fèt nan videyo a non. M pral lave cheve a. Lè m ap prepare mas la, m ap montre nou li. Men, lè m ap, gen bagay ke m p ap kapab montre, sinon videyo a pral twò long. Ok? M ap montre nou chak etap, kisa mwen fè e ki rezilta li pote. Epi rezilta final la, li menm ke m konnen nou pral renmen anpil. E si nou renmen videyo a, pa neglije kite yon kòmantè pou mwen. M panse n ap renmen final la, ok? Tout medam cheve di ki fyè ke yo gen cheve sa nan tèt yo. Paske jounen jodi a, gen twòp bèl bagay pou nou fè avèk tèt nou. Lè nou natirèl, nou mèt fyè medam. Djaz nou bon, nou ka fè nenpòt sa nou vle avèk cheve sa ki nan tèt nou. Men il suffit ke nou fè le minimum d'effort possible pou nou bay cheve a swen ke nou menm nou kapab. E lakay nou, nou ka fè tout sa nou kapab avèl, ok? Gen bagay la ki mande pou al peye yon pwofesyonèl pou fè l, men gen bagay tou ke ou menm pou kont ou, ou kapab fè. M espere ke nou pral pran nòt, nou pral pran leson e nou pral renmen. Dakò? E a la pwochèn, mwen prale lave cheve a pou m al prepare mas mwen e fè sa ke mwen pwomèt nou an. M swete ke nou renmen. Tchao! Bèl, bèl medam mwen yo, men engredyan ke mwen pral itilize pou m prepare mas mwen an. M ap bezwen yon ze, yon pati zaboka, yon kiyè siwo myèl. Men pou ze a li menm, mwen p ap mete ze a antye non. M ap mete sèlman blan an. Ok, yon kiyè siwo myèl, yon pati zaboka, yon kiyè maskara kòm, yon kiyè mas kòm sa depan de ou menm ki pwodui ou itilize. Ok, m p ap fè reklam pou pwodui non, jis se avèk li mwen sèvi. Mwen prezante nou li, ou menm depandaman de ki pwodui ou menm ou itilize. Nou deja avèk zaboka, siwo myèl, yon blan ze, epi yon kiyè maskara. E nou konnen zaboka bon anpil, anpil, anpil pou cheve a. Li bay cheve a fòs, li anpeche cheve a kase. E se yon bon tretman tou pou cheve. Li fè cheve a bèl, paske nou konnen se yon bagay ki gen grès, ki gra, ki li gen grès ladan. Li bon anpil, anpil pou cheve. Li bon non sèlman pou kò, men li bon pou cheve. Li sa pèmèt jodi a se avèk li mwen prepare idratasyon mwen jodi a. Se avèk li mwen pral idrate cheve a. Ok? Pou kòmanse, ok, men cheve a deja lave. Mwen pral fè pwosesis yo. Premyeman, m ap separe cheve a an kat. Kòmanse dèyè avan. byen masaye cheve a. Pou tretman an kapab antre nan tout li menm. Cheve a li vin byen molas. Men nan ki pwen li ye. Ok. M prale pou dezyèm pati a. Nou wè li ti zanmi yo. M ap oblije kanpe videyo a, men m ap pote rezilta final la pou nou. Pase mask ladan yo. Kounye a la menm, mwen pral mete kapichon ladan yo pou pwodui a kapab reyaji plis toujou. Li gentan nan pwen ke m bezwen an, paske li gentan byen defini. M pral mete kapichon. Kounye a la menm aprè, pou l kapab reyaji plis pandan 30 minit. Epi aprè m ap rense yo, seche pou m pote rezilta final la pou nou. Ok, nou wè cheve a? Nou wè li? M espere ke nou pral renmen videyo a. Nou wè li? Men, nou wè l mezanmi? Nou wè l? Byen defini. Wi mes amours, jan ke mwen te pwomèt nou sa pou m te pote dènye touch final la, montre nou kòman cheve a rete aprè idratasyon an, ebyen men li. Se konsa, aprè tout pwosedi yo, men finalizasyon an se konsa l rete. Nou wè jan yo byen boukle, yo byen woule e yo byen briye tou. E m espere ke nou ap renmen videyo a e nou pral tante fè lakay pa nou tou. Se te yon plezi, a la pwochèn pou yon nouvèl videyo. Bye bye.